Bon, nou di chapo ba e pou tout moun ki ap tande nou la, se toujou Jean Claudy Aristil ki avèk nou nan kad travay nou n ap fè o nivo Obsèvatwa pou Egalite, OPE. E nan chache enfòmasyon pou nou konnen ke sa dirijan yo ap fè sou kesyon kowonaviris lan, nou tonbe egzakteman se devan delegasyon Sid lan, bon, kote ke nou t al rankontre avèk delege Serge Chéry pou mèkredi a la. E finalman, nou te nan biwo a, li pa kapab resevwa nou, men fòk nou di byen, sa fè lontan ke n ap pale avèk delege an nan telefòn, pran randevou, randevou pa janm kenbe, di y ap rele nou, yo pa janm rele nou. E si w byen gade la, sa se devan machin delege a, Serge Chéry. Se machin li an ki la nan moman sa, n ap gade la, e ki dèyè do m nan la. E nou di ke randevou pa janm kenbe, nou pa konnen sa k ap pase, paske nou te gen bezwen enfòmasyon pou nou konnen konbyen kòb finalman ke li resevwa e pou depatman Sid la nan kad jesyon ke pouvwa ap fè de kesyon kowonaviris lan. E nou di ke jiska prezan nou pa ka gen okenn enfòmasyon, e popilasyon an li menm li gen bezwen enfòmasyon nan sans lan. Nou pa konnen ke jiskilè ke n ap resi jwenn enfòmasyon. E pou moun ki petèt ki pa konnen konplèks administratif lan, kote ki k loje e delegasyon e Sid lan, e avèk anpil lòt enstitisyon, se devan l nou ye nan moman sa. Bon, sa vle di ke se pou eklèsi nou, pou nou di ke nan ki difikilte òganizasyon dwa moun yo ye pou yo jwenn enfòmasyon, pou yo kapab enfòme popilasyon an sou sa dirijan ap regle avèk kowonaviris la. Men n ap remèsye tout moun ki t ap tande nou la, e konnen ke randevou a toujou kase nan menm lè sou rezo sosyo. Se te Jean Claudy Aristil pou Obsèvatwa pou Egalite, OPE, nan moman sa. Kenbe rèd, pa lage, pa moli.